Dezyèm kesyon an di, èske nou abite menm kote? Ok, so, depi n piti, of course, nou te abite menm kote. Lè nou vin Ozetazini, n abite menm kote. Epòk kolèj, epòk high school, bagay sa yo. Apre sa, nou vin move kote nou ye kounye a, ki se Georgia, nou te rete menm kote. Apre, mwen vin marye, but nou te toujou ret menm kote. And then, apre, li vin marye, li vin move pou kont li. Li potko pral marye, li potko marye, li te prèske marye lè sa. M te marye. M te marye, m jis potko move avèk mari m, paske mari m pa t nan peyi a. Ok, so, li te viv pou kont li. But, sa k funny an, even though nou vin separe, m vin jwenn yon fason kanmenm, m al rete nan menm konplèks apatman avè l. Sa vle di, m pi wo, li menm li pi ba. Sa vle di, nou te toujou, nou te pwòch. 2 minit de lòt. Apre sa, li vin move yon ti jan pi lwen ankò. And then, kounya nou retounen. Kowona vin fè n retounen ankò ansanm. Epi kounya nou tou de. Sa vle di, epi tou, menm lè nou pa t ansanm, nou pa t ret nan menm kay, nou te konn wè tout tan, nou te konn pale tout tan, nou nan telefòn, nou nan koral ansanm, so prèske chak jedi nou wè, chak dimanch nou wè. So, menm lè nou pa t ansanm, nou te toujou ansanm. Yeah, so.